Malgre m pa jwenn mo pou m eksprime sa m santi, men mwen chwazi ekri w ti lèt sa. Konsa w ale ou kite m. E kòmand lan, nan men kiyès w ap kite l? E tout moun ou te konn ede yo, kiyès k ap voye je sou yo? Ti Wil, depi lè m pran nouvèl sa, mwen tankou yon moun, mwen tankou yon kò k ap viv san nanm. Se vre nou pa t sòti nan menm trip, men mwen menm avè w, nou te tankou de frè, paske nou te toujou ansanm. Mwen pa t gen yon bon souvni de papa m, paske li te mouri mwen te trè jèn. Men Ti Wil, ou sonje se ou menm ki konn ap eksplike m ki kalite dòm papa m te ye, ki jan de moun papa m te ye. Ti Wil, depi se pou yon mouvman ki gen rapò avèk chanjman Ayiti, ou te toujou devan bann nan. Malgre mil okazyon te prezante devan w pou kite peyi sa, ou te di non, sa pa nan san w. Men jounen jodi an, gad kòman w ap benyen nan san w. Kisa w fè pou merite yon tèl krim? W ale kite madanm ak pitit ak yon tèl sikatris. Bri lanmò w rive sou menm ti bebe, tout moun se kriz. Mwen pa gen dout nan sa, avèk tout bèl zèv ou yo, jounen jodi a, w ap repoze nan bra Kris. O Bondye, pouki se Ti Wil ki pase nan yon tèl sitiyasyon? Ou menm ki toujou prè pou sakrifye tèt ou pou byennèt tout lòt moun. Ou toujou pase tèt ou an dènye lè lòt moun gen bezwen w. Rèv pa w se te wè pou m antre Ayiti, mwen menm avè w epi pitit gason nou yo, pou nou te sòti ansanm pou n al flannen, jis pou yo aprann de nou. Ou te transmèt mwen tout savwa w yo yon fason pou m te ka vin yon bon papa. Mwen si ke jounen jodi an, si se mwen menm ki te nan plas ou a, ou t ap pran swen pitit gason m nan. Men kòmandan, mwen pwomèt ou ke m ap renmen l menm jan avèk pwòp pitit gason m. Kòmandan, si m ta di m ap pale de ou, mwen p ap gen mo, m p ap gen ase mo pou m ta eksprime m. Men, pou m senplifye bagay yo, mwen vle di w ke mwen pèdi yon pati nan mwen. Mwen pèdi yon frè, mwen pèdi yon bon zanmi, mwen pèdi parenn mwen, mwen pèdi kouzen m, mwen pèdi yon bon zanmi, yon lidè. Men, se kò w ki ale, men nan lespri m, w ap toujou rete yon lejann vivan. Se byen domaj, mwen p ap ka remonte letan pou m ta defèt sa k pase a. Men, mwen pwomèt ou, m ap gade tout bèl souvni w yo jiskaske m al jwenn frè m nan odela. Ti Wil, mèsi bokou pou tout sa w te aprann mwen e ki gide m pou m rive kote m ye la. Sensèman, absans ou peze lou nan lavi m, paske w se sèl moun ki te toujou la pou mwen. E menm lè m konn gen pwoblèm, mwen konn tris, ou toujou la, ou toujou la pou envante yon istwa jis pou fè m ri. Kòmandan, ou te chouchou tout yon fanmi. E mwen fyè jodi ke se pa nan lanmò w yo moutre w ke w te enpòtan pou nou. Men fanmi an te toujou ba w love la, yo te toujou moutre w valè w etanke òm. Kòmandan, mwen rive nan fen lèt la. Ti Wil, repoze an pè. M ap tann jou pa m nan pou m al jwenn bon zanmi m nan, frè pa m nan.